Apre de jodi a m fè kwè m pa nan afè koze plimen kouzin mwen ankò. Poukisa? Paske m gentan wè se pa yon bon jès li ye. Maten an pandan m ap fè yon ti dòmi konsa, menm kote a manman m annik leve m, ou al benyen mete rad sou ou, m pral pase kite w kay matant ou, m pral lavil. San fè tèt di vre, m leve, m pran yon ti dlo pase nan figi m, fè yon vye mayo sou mwen san benyen. Pandan nou rive bò kot matant mwen an konsa, li di, o sè, voye je sou li pou mwen, m pral lavil la, la m ap vini kounya. Matant mwen reponn, li di, pa gen pwoblèm sè m, m la. Sa rete la. Mezanmi koze pa pou nou. Pèp ayisyen nou pral kriye. Talè a pandan li fè 9 è edmi pral nan 10 è diswa konsa, pandan m ap fè yon ti dòmi, menm kote a m santi gon moun ki pase pye sou mwen. Lè m reveye m kale zye m, lè m gade m wè se kouzin mwen. M di o kouzin sa w ap fè la? O l pè. M reponn, m di w pè epi w pa jwenn manman w e mwen w vin jwenn, o l pa renmen dòmi a manman l. Kòm m wè se kouzin mwen, m avanse ba l kouche. Dra m te kouvri a, m annik voye l ba li. Apre m kontinye kouche. Apre yon ti tan, menm kote a m santi gen yon men k ap glise sou pwent tete goch mwen. Lè m kale zye m, m di, a kouzin pa fè m sa. O sa m gen la? M di non, pa fè m sa. Apre sa m kontinye dòmi. Menm kote a l tounen fè l ankò. M di matant, fè kouzin rete.